Misye pa polisye. Komisarya Kafou mete l anba kòd ak inifòm lapolis sou li, grad ajan 3 l sou zepòl li. Men, li gen tout kalite lòt badj ak tout kalite lòt grad. Ajan 3, enspektè divizyonè, lakay li tounen direksyon jeneral lapolis. Li gen diferant lèt, diferant lòt badj pou l fè kò polis pa l. Se yon nèg ki se yon fosè depi sou kòmandman Léon Charles, paske fo lèt li a gen sinyati direktè jeneral Léon Charles. M wè w gen tout badj lapolis. Ou gen badj enspektè divizyonè, ou gen badj ajan 3. Bravo, ou tout grad. Se mwen menm ki fè yo, chèf mwen, se òdinatè ki enprime yo, ki fè yo jis pou m te ka, kòmsi gen bagay pou m idantifye m, chèf mwen. Bon, depi kilè m ap fè sa? Bon, m mete inifòm nan, m gen 3 a 4 mwa depi m fè sa. Depi w polisye. M wè w gen 2 badj, ou gen yon badj divizyonè, ou gen yon badj ajan 3. Bon, se foto a m te fè, se te sou yon grad divizyonè. Kounye a, piske m wè grad la gwo, m pa vle al fè yon gwo dezòd e m tou ap arete nèg lan lari a, m bagay, m pa ka apiye m ba sou machin. 38 ki te nan men w lan, enfòmasyon ke m genyen, ou te gen yon 38 sou ou. Wi. Bon, 9 milimèt ou te di Alexis, 9 milimèt sa bloke, ou bay ranje l, 9 milimèt sa kote l? Bon. Paske 9 milimèt sa, mwen aprann ou di se armurier polis nasyonal la k ap ranje l, li vòlè l, ou fè konvoke l enspeksyon jeneral, aktyèlman la se enspeksyon jeneral ou ye avè l. Bon, chèf mwen, m ap, bon, m ap ba w esplikasyon de sa. Se mwen k te bay kòmandan Alexis manti. Piske l kwè m gen inifòm, li konnen m se polisye, li mande m kote zam mwen. Mwen pa ka di l ke m chèf m pa gen zam, m oblije di l sa kòm manti, se mwen k te ba l manti. Men li pa t yon reyalite.